Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Nou ka remake jè a koumanse gen dòmi. Ah, sa That's good. Mwen salye nou. Mwen espere nou anfòm. Zye a wouj, mwen koumanse gen dòmi. M pral wè si m al dòmi paske m leve bonè, m t al travay. Ah, men mwen pote yon ti kout videyo, anviwon 5 oubyen 10 minit o pli, pou n ka eseye eksplike an detay sur la question de viza Biden nan oubyen pwogram Biden nan ki se viza parole lan oubyen e pwogram sa. Excusez-moi. Gen anpil moun ki te kòmanse fè kè sote pou pwogram nan, m ap di nou, m sonje yè swa m t ap di sa, e non li se Jewova, non l pa janm chanje, pou tout letènite se li ki Bondye, se kantik sa m t ap pase yè swa anba live m t ap fè pou m voye sou chanèl mwen an ki se Sean Billy. Ok, se, mezanmi, chak fwa nou gen chans, abòne avè m silvouplè, ban mwen abòne, ban mwen like, donk nou p ap pèdi anyen pou sa, donk se sèlman ban mwen love, epi ede m avanse pi devan pou chanèl la rive grandi, nou konprann. Donk, depi w rive ou sèlman ekri Sean, C-E-A-N-T, Billy, B-I-D-Z-Y, donk deja ou anlè, w ap jwenn mwen la, ok. Donk, nou prale brèf pou nou pa rete anpil paske nou gen dòmi, w ap wè zye a yon ti jan wouj, trè, trè fatige osi, donk fò n ale. Genyen 20 eta ki te pran desizyon pou yo kanpe oubyen pou yo pote plent kont prezidan Joe Biden sou kesyon pwogram viza a. Men jan m di nou an, se te 4 peyi. Se te 3 peyi te oparavan. Se te Kiba, Venezuela epi Nikaragwa, men yo vin ajoute Ayiti ladan l. Men, kòm m te di yè swa, m remake tout bagay ki gen Ayiti ladan l, nou toujou gen obstak, kòmsi nou fèt de obstak, menm tout sa nou pou ni pou nou gen obstak. Men, ban m di nou yon bagay, Dye konn tout bagay, konn pouki, ok? Ban m ale pi vit. E gen 20 state ki te pote plent pou Biden pou kesyon viza sa. Paske yo twouve Biden vyole tout lwa imigrasyon Etazini. Paske Biden ajoute Ayiti a. Li pa t vyole lwa pandan 3 peyi yo te ladan l non, non. Men li vyole lwa paske li vin met Ayiti ladan l. Sa vle di pou m di nou kisa, gen anpil moun nou wè se ènmi Ayiti, Ayiti, Ayiti yo. Kòmsi ènmi Ayisyen yo ye. Depi Ayisyen yon kote, monchè, m p ap ba w manti, yo santi yo gen pwoblèm. E sa w fè yo pa konnen. E lè Ayisyen rive nan yon peyi, se travay l ap travay, e pa l fè bagay mal, se travay l ap travay. Ok, j'en passe. E yo pote plent, men agiman yo pote bay jij federal la, li pa gen ase de prèv, li pa gen ase de fòs pou l kontrekare, kòman m kapab di, lwa sa, oubyen pwojè de lwa sa a, Biden mete devan. Paske pwojè de lwa se yon pwojè ki te la, ki la deja, ki ekri deja. Misye fè ke aplike l, ok? Biden fè ke aplike l. Paske yo te fè sa an 1939, yo te fè l plizyè fwa pou plizyè peyi. Donk, se pa yon lwa Biden vini avè l, li envante oubyen li ekri nan palman. Men se yon bagay palman vote, yo ekri sou li, that's it. E imajine w, Ameriken tèlman bezwen moun pou travay nan moman an. Donk, se kriye y ap kriye, tèlman bezwen moun pou travay. Men, Repibliken toujou pran pòz kanpandan, di yo bay sa pou moun pa antre nan peyi a. Tandike nou pa gen aksè pou nou travay. Tout djòb ki gen, nou pa gen aksè pou nou pran yo. Kounye a la a, Prezidan Biden ki se yon nèg ki se yon estratèj, se yon ansyen granmoun entèlijan li tou, li oblije ekri, men ki jij yo pote l bay? Y al pote 20 state ki kanpe an kwa pou pwojè a pa reyisi an, se 20 pwojè, se 20 state, eskize mwa, se 20 state kote se repibliken ki gouvènè yo. Paske tout peyi gen, tout zòn ki gen repibliken gouvènè, ou toujou jwenn gon ti kal rasis plis ke demokrat la. Se konsa l toujou ye. Kounye a la a, Biden di nèg yo sa p ap pase. Sa p ap pase, nou pa gen ase de matyè, ase de prèv, ase de agiman pou nou vin kontrekare m nan pwogram pa m lan. Pwogram pa m lan ap pase. Paske premye bagay ki genyen, lè prezidan moute prezidan, li gen yon ajanda politik. Fò l fè ajanda l la pase. Kounye a sa yo gen pou fè, y al pote plent lan bay yon jij federal. Ki jij federal? Se yon jij Donald Trump te nonmen. Sa vle di, si 20 eta repibliken al pote plent pou yon bagay, li ta sipoze bay favorab. Men sa ki enpòtan Etazini, se pa kesyon de ou te mete m minis, ou te mete m jij pou panse se ou m pral sèvi. E se diferans sa k genyen lakay, antre gran peyi avèk lakay nou. Lakay nou, depi nèg la te mete yon moun nan yon pòs, moun nan tou konnen se tchoul nèg la ye. Pa egzanp, m mete la minis jistis, olye pou l al fè sa lajistis di l, li oblije esklav yon vagabon. Egzanp, m ap tande yon komisè gouvènman, sa k rele Jacques Guy Lafontant, li di w, li de moun, a de moun li rete sou latè. Li rete avèk Jezi Kris e li rete Ariel Henry. Sa rele payas, sa rele sousou, sa rele souflantchou, sa rele grangou dimanch. Granmoun pa konn grangou konsa. Nan laj Lafontan rive la pou nan rete avèk moun, monchè, se vrèman tris. Se yon istwa. Donk pou m di nou kisa? E yo pa gen ase de matyè pou kanpe pwogram lan. E yon moun ki gen yon zanmi oubyen ki gen yon fanmi ki ka ba w kout pouch, mande yo ede w, paske pwogram lan pa kanpe, pwogram lan ap kontinye. Donk, kontinye priye pou Ayiti, kontinye priye pou Biden, paske Biden renouvle tps moun yo ankò pou 2 zan ankò. Men mwen menm tout tan mwen ap di sa, ki sa k koz chak 2 zan yo renouvle tps, poukisa yo pa bay moun rezidans definitivman? Se sa fè m toujou di moun sa yo, e sitou moun ki nan Miami yo ki gen tps yo, m toujou di yo sa, tps sa yo pou yo janm met nan tèt yo kòmsi se yon bagay ki la definitivman. Nenpòt kèl moman ou ka pran yon desizyon ki kontrè avè w epi yo voye w lakay ou. Donk sa vle di yon moun ki lòt bò a, se fè anpil pridan, fè tout sa w gen pou w fè, epi aprè sa, nenpòt lè ou ta di w monchè al lakay ou, ou ouvri dwa al fè w tou. Se sa m se sa. Men jan m di nou an, pwogram nan p ap kanpe, Repibliken yo pa gen ase de matyè pou yo konvenk jij federal la, e piske se pa Biden ki ekri lwa, se yon lwa ki te la deja depi digdantan, oubyen m te ka di depi ti poul, ti kòkòt ap goumen a berejèn, donk yo pa ka kanpe lwa. Donk, bòn nouvèl pou nou Ayisyen, bòn nouvèl pou Kiben, bòn nouvèl pou Venezyelyen, bòn nouvèl pou Nikaragweyen yo, donk pwogram nan p ap kanpe. Mèsi anpil mezanmi, se te jis yon eksplikasyon m te pote pou nou. M ale. Bòn sware, rete avèk Jezi, rete avèk Bondye avan nou dòmi sonje priye paske mond lan pyeje. Jan m di nou an, mwen renmen nou anpil, men pa bliye chak fwa ou gen tan e chans moute chanèl sa, ban m yon like, ban m yon abòne, l ap vrèman satisfè m pase wè bon nou konn di w defwa lè te biza tèlman gen pwoblèm, li santi l dechaje tout boutèy nèt, li fout chaje tèt al avè yo. Donk, se yon plezi mezanmi fò nou ri. Donk mwen te ase kontan avè nou, rete avèk Bondye, bòn sware. N ap kwaze ankò pou yon lòt sekans videyo ankò. Mèsi anpil.